Prière du matin du mercredi 22 septembre 2021. Adorable Père Céleste, Papa mwen an Jezikri, mwen beni non, mwen egzalte non, mwen di w mèsi pou gras ou. Mèsi Senyè paske w pèmèt nou rive jiska katriyèm jou nan semèn sa, o Dieu d'amour. Mèsi Senyè pou tout benediksyon e gras ou te ban nou Seyè, mèsi pou bòn nouvèl ou te pèmèt nou tande de antouraj nou yo Seyè, de zanmi, fanmi, sa ki apatyen avèk nou, nou di w mèsi pou sa Seyè. E nou avanse devan twòn de gras ou maten an pou nou retounen mande w favè, o Dye Toupwisan, pou limanite antyè Seyè. E espesyalman pou Ayisyen sa yo, o Dye Toupwisan, y ap depòte nan peyi yo, sa yo, Dye damou, ki rive de bra pandje, ki pa konn sa pou yo fè, e sa yo, Seyè, ki an danje toujou nan fwontyè la, Seyè. Nou mande w tanpri, souple, Papa, aji, fè wout pou yo, Pè Sen. Fè yo gras ou. Gen anpil ki gen anpil pwoblèm, gen anpil Seyè ki pa gen rele, ki pa gen reponn. Gen Seyè dènye efò yo te fè pou yo rive nan zòn sa yo, Seyè. Nou mande w tanpri souple, Papa. Aji, fè wout pou yo, Pè Sen. Pale pou yo, Papa. Pa kite yo tonbe nan tantasyon, Seyè. Pa kite yo tonbe nan dan la rue, men pale pou yo, Seyè. Nou konnen pa gen anyen ki enposib pou ou, Papa. Nou konnen, o Dye Toupwisan, ou se Wa dè wa, Seyè dè seyè. W ap toujou la pou ede nou, e se sèl ou menm nou genyen. Se sa k fè nou toujou rete nan konfyans pou nou vin devan twòn de gras ou, mande, paske w di mande n a jwenn. Frape, paske w di frape, y a louvri pou nou. N ap chèche, paske w di chèche, n a jwenn. E si nou mande, y a ban nou. Konsa, Pè Sen, avèk tout konfyans e avèk espri de vanyan ke Kris ban nou, jan li te rekonsilye nou avèk Dye aprè lanmò li sou bwa di Kalvè, byen nou avanse devan twòn de gras ou maten an pou nou mete nan pla men beni w sa yo, Seyè, ki leve k al travay. Nou leve tout estaf pwofesè yo nan pla men beni w, Seyè. E osi nou leve nan pla men beni w, Papa, tout timoun yo ki pral lekòl, timoun, adolesan, jèn yo, Papa. Ouvri panse yo, pèmèt yo kapab aprann. Ede yo, Seyè, pou sa yo aprann kapab grandi yo moralman, entèlektyèlman e espirityèlman. Koute kri nou, Papa. Men limanite nan pla men beni w, Seyè. Nou konfye nan ou menm, o non de Jezi.